Bonswa, bonswa, bonswa. Bondye beni nou nan lè sa a. Gras Bondye kouvri nou. E mwen salye tout zanmi nou yo nan lè sa a. E nou kontan pou nou salye w nan non Jezi gen tout glwa. Amèn, amèn. E se yon plezi pou nou kapab pase pa dèyè mikwo a jodi a. E pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Jodi a nou vin pale sou lafwa. Lafwa yon kretyen kapab genyen pandan l ap sèvi Bondye. Ok? E kòman nou dwe gen lafwa nan Bondye. Se yon eleman ki trè enpòtan nan lavi kretyen an. E m panse ke nou pa kapab avanse, ou di mwen nou pa ka sèvi Bondye san nou pa gen lafwa. E menm jan gen yon tèks chante ki di, Lafwa mwen nan Bondye pa anven. Lafwa mwen nan Bondye pa anven. Li pap kite m mache tèt bese, men Bondye ap vin delivre m. Lafwa mwen nan Bondye pa anven. Konfyans mwen nan Bondye pa anven. Konfyans mwen nan Bondye pa anven. A li pap kite m mache tèt bese, men Bondye ap vin delivre m. Konfyans nou nan Bondye pa anven. Lafwa nou an Bondye pa anven. Lafwa nou nan Bondye pa anven. Li pap kite n mache tèt bese, men Bondye ap vin delivre n. Lafwa nou nan Bondye pa anven. Lafwa nou nan Bondye pa anven. Konfyans nou nan Bondye pa anven. Kwayans nou nan Bondye pa anven. Gloire à Dieu, gloire à l'agneau immolé. E konfyans ou nan Bondye pa anven, men se jan ou itilize konfyans lan. Lafwa w nan Bondye pa anven, se jan ou ap itilize lafwa sa ke ou gen nan Bondye a. E si w byen itilize l, ebyen l ap itil ou. Konprann? L ap itil ou, l ap sèvi w, konprann? E gen kote w rive, l ap bon pou ou. Ok? Men konsa tou, depi w mal itilize l, depi w mal pran li, ebyen konsa li tou pa ka fè anyen pou ou. Ok? E nou wè lafwa, lafwa nan Bondye, nou wè tèm sa li menm se yon tèm relatif li, kwayans, konprann? E nou jwenn foi est un terme nou jwenn nan Galat osi, Galat nou pral wè. Galates chapitre 3 verset 22, en Jacques chapitre 5 le verset 15, epi Ézéchiel chapitre 18 verset 4. Nou pral wè nan tout vèsè sa yo e kòman yon kretyen li menm li sipoze gen konfyans nan Bondye. E se alèd de konfyans sa ke nou gen nan Bondye, ebyen nou pral simonte, nou pral genyen pouvwa, nou pral genyen otorite, nou pral gen aksè pandan n ap lapriyè pou nou kapab jwenn ansanm avèk Kris. Konprann? E depi w pa gen lafwa, depi w pa gen sa rele lafwa li menm, e w ap wè priyè w yo, y ap manke fè efikasite, konprann? Y ap manke fè efè. Konprann? Y ap manke fè travay ke yo ta dwe fè a. Men lòske w gen lafwa nan Bondye, ou gen konfyans nan Bondye, ebyen lè sa a w ap wè priyè w yo ap fè anpil efè pandan w ap lapriyè, priyè w ap fè gwo eksplwa, priyè w ap fè gwo dega, konprann, paske w ap priye ansanm avèk lafwa, mes bien-aimés. Ok? E se sa k fè nou pral wè ansanm aswè a, nou pral wè ansanm aswè a, mè byeneme, mè konpayon, kòlèg an Jezikri, e tout moun ki pral gade nou patou ayè, nou salye w aswè a, nou salye an prezans Bondye nan lavi nou, nou salye prezans Sentespri Bondye ki nan lavi nou. N ap li premyèman Jan, nan Jan chapitre 20, le vèsè 31. Konprann? E se la ke nou pral wè kòman e pou nou kapab kwè nan an Jezi. E Jan chapitre 20 vèsè 31 e men sa l ap di. Li di konsa, e Tout sa ki ekri nan liv sa a, mwen ekri yo pou nou ka kwè Jezi se Kris la, Pitit Bondye, pou lè nou kwè a, nou ka gen lavi nan li. E m kwè tout moun ki konnen, ki kwè, ki gen konfyans sa a, ki gen asirans sa a, Jezi li menm, li se Pitit Bondye. Li se Pitit Bondye. Nou konnen sa, li se Pitit Bondye. Ebyen, konsa, lè nou kwè ke Jezi li menm li se Pitit Bondye, ebyen, de la etan, kwayans sa li menm, li pral ban nou lavi an Jezikri. Oke? Se sa k fè, gen anpil moun ki pa ka swiv Kris, gen anpil moun ki pa ka sèvi Bondye, paske yo pa gen kwayans sa, yo pa kwè ke Jezi se Pitit Bondye, konprann, Jezi se Pitit Bondye. Men yo fè nou konnen, lapawòl fè nou konnen la, ebyen, avèk kwayans sa kounye a la, ebyen, sa k pase, nou va genyen lavi ki p ap janm fini an. Nou va gen lavi nan Jezikri. Oke? Paske depi w kwè, kwayans sa li menm li pral pouse ke w gen lavi. Li pral pouse ke, li pral fè ke nou gen lavi an Jezikri. Men toutfwa ke ou pa kwè, ebyen, ou p ap ka genyen lavi ki p ap janm fini an. Sa vle di, yon pil moun pou yo vrèman konnen kisa, ki reyalite ki genyen nan retou Jezikri, ebyen nou sipoze kwè nan li. Konprann, si nou pa kwè, ebyen nou p ap ka konprann, nou p ap ka wè vrèman, nou p ap ka santi vrèman Lespri Bondye, pwisans Bondye li menm l ap manifeste nan nou. Men se lè nou kwè tout bon vre, kwayans sa li menm, konprann, lafwa sa, konfyans sa li menm kounye a, li pral pouse ke, ebyen, ou genyen lavi an Jezikri, lavi ki p ap janm fini an. E aswè a, pou yon kretyen gen lavi ki p ap janm fini an, li sipoze kwè nan Jezi. Li sipoze kwè an Kris. Si l pa kwè, ebyen, li p ap kapab gen lavi sa a. E konsa tou, apotre Pòl li menm, li t ap pale ansanm avèk pèp lavil Galat osi, konprann, sou kwayans yo, konprann, sou kwayans yo. Lè w li nan Galat, chapitre 3, le vèsè 22. Men sa ke apotre Pòl ap esplike avèk pèp lavil Galat la. Li di yo konsa, li di yo, men, liv la di, tout bagay, konprann, liv la di, tout bagay anba pouvwa peche a. Konsa, moun ki gen lafwa, se yo ki va resevwa kado Bondye te pwomèt yo, paske yo te mete konfyans yo an Jezikri. Ki pa gen twòp diferan, konprann, avèk sa ke m sot di w toutalè a la. Oke? Li pa gen twòp diferan. Ya, li pa gen twòp diferans, an un mot. Konprann? Paske, vèsè a ap esplike, li di konsa, Konsa, moun ki gen lafwa, se yo ki va resevwa kado Bondye te pwomèt yo, paske yo te mete konfyans yo nan Jezikri. Ki kado ke n ap pale? Ki kado k ap pale la atò? Hein? Ki de jan de kado? Kado k ap pale la a, atravè Jezikri, ebyen, kado a ki sa l ye? Se lavi etènèl, lavi ki p ap janm fini an. Ebyen, depi w pa gen kwayans, depi w pa gen konfyans sa a, depi w pa gen konfyans an Jezikri, ebyen, w p ap ka resevwa kado sa a, mè byeneme. Li bon, li agreyab pou mwen menm avèk ou etanke kretyen, etanke moun k ap sèvi Bondye, pou nou gen konfyans, pou nou gen lafwa an Jezi. Paske se sa k fè, jounen jodi a, w ap wè legliz yo pov di Sentespri, konprann? Legliz yo ap tatonnen, konprann? Atravè Sentespri, yo manke Sentespri parapò ke pa gen lafwa, yo manke lafwa. E pafwa w ap wè se moun yo pa gon moun, ou konprann, yo pa gon lidè konpetan ki pou ta kanpe devan yo, ki pou ta esplike yo, pou ta reyini ansanm avèk yo, esplike yo ki sa k lafwa. Yo sipoze gen lafwa an Jezikri, yo sipoze mete konfyans yo nan Bondye. Enben, sa vin fè ke kretyen ap viv, kretyen ap al legliz, se vre, y ap mache legliz, se vre, y ap fè tout sa y ap fè, men yo pa gen lafwa. Enben, se sa k fè ti krik, ti krak, nenpòt ti bagay yo genyen, nenpòt ti pwoblèm moun nan genyen, enben, moun nan ta sipoze mete konfyans li nan Bondye, li ta sipoze aji lafwa l an Jezikri. Enben, sa k pase? Ou wè moun sa a li menm li deja gaye. Ou konprann? L al fè sa k pa nan volonte Bondye. L al fè pe seri de bagay ki hors de la volonté de Dieu paske, ebyen, li pa gen, li pa konn sa k lafwa. Li pa konn sa k konfyans. Li pa konn kilè pou l ta mete konfyans li nan Bondye. Lè l nan pwoblèm nan, lè l nan sitiyasyon an, l ta di, A, m ap mete konfyans nan Bondye. Bondye li menm, l ap ede m sòti nan sa ke m ye a. Men m ap mete lafwa m nan Bondye, enben m konnen Bondye yon jou, Bondye nan gras li, nan amou enfini l, enben l ap ede m, l ap retire m nan sa ke m ye a. Men li pa fè sa, enben li pito al fè sa k pa nan volonte Bondye. Li pito al fè sa ki hors de la volonté de Dieu. Men aswè a nou vle esplike w, mes bien-aimés, mes frères et sœurs dans le Seigneur, konpayon, kòlèg an Jezikri, ou menm k ap sèvi Bondye, ou sipoze gen lafwa, ou sipoze gen konfyans nan Jezi. Paske gen sitiyasyon k ap prezante devan w, gen sitiyasyon k ap prezante devan w, si w pa gen lafwa, si w pa gen konfyans an Jezi, ebyen lè sa a atò, ou p ap ka reziste, ou konprann, ou p ap ka avanse, ou p ap ka wè laglwa Bondye nan lavi w, paske w pa gen lafwa. Hein? Ou pa gen lafwa. E konsa, apot Jak li menm, e l ap pale ansanm avèk e pèp la osi, de sa ke n ap esplike w la. Jak chapitre 5, le verset 15. Men sa l ap di. Li di konsa, Lè lapriyè a fèt ak konfyans, li va delivre malad la. Senyè a va fè l leve gaya. Te nou li vèsè 14 lan, w ap wè yon bagay. Vèsè 14 la, n ap li pou ou. Si yon moun nan nou malad, se pou l rele chèf responsab yo nan legliz la, y a lapriyè pou li, y a pase lwil, y a pase lwil sou li nan non Senyè a. Glwa a Dye. Vèsè 15 lan di nou, lè lapriyè a fèt ak konfyans, Lapriyè a dwe fèt ak konfyans, mè byeneme. Si lapriyè sa a pa fèt ak konfyans, pa gen anyen k ap regle. Konprann? Lapriyè, si lapriyè a fèt ak konfyans, li va delivre malad la. Senyè a va fè l leve gaya. Si li te fè kèk peche, Bondye va padone peche li. Alelouya! Glwa a Dye! Konbyen moun k ap tande nou aswè a? Konbyen moun ki avèk nou aswè a, mè byeneme? Èske nou tande byen? Si yon moun nan asanble a li ta malad, Li ka gen yon pwoblèm, li ka gen yon doulè, li ka gen yon maladi kèlkonk, m pa konnen. Maladi natirèl, sirnatirèl, m pa konnen kèlkonk, kèlkeswa maladi ke l ye a. Yo di nou konsa, Jak ap esplike, li di, se pou l rele kèk ansyen, kèk lidè, konprann, kèk responsab pou priye pou moun sa a. Konprann? Ebyen, yo di nou si lapriyè sa a li menm, li fèt ak konfyans, avèk lafwa an Jezikri, Lapriyè sa a li menm, li va fè efè, li va fè gwo dega, maladi a va leve gaya, konprann, maladi sa a va, gade, maladi sa a, doulè sa a va disparèt, paske lapriyè k fèt la, li fèt avèk yon konfyans, li fèt avèk yon maksimòm lafwa, ebyen lafwa sa a li menm, ebyen kounye a la, li pral fè gwo bagay, Li pral fè gwo dega, li pral fè, gade lafwa. Lafwa nan li se yon remèd. Alelouya, glwa a Dye. Men, lafwa an Jezi se yon remèd pou doulè, pou maladi nou yo. Lafwa nan Jezi se yon medikaman ki kapab tonbe nan maladi a, men pou maladi a li menm pou l kapab geri. Men byeneme, mes frères et sœurs dans le Seigneur, ou sipoze gen lafwa nan Jezi. Jounen jodi a nou pa anpil moun ki manke lafwa, ki manke konfyans sa, ki manke asirans sa, ki manke, konprann, ki pa gen lafwa sa nan Jezi. Men sa vin koz yo rann yo vin fè yon pakèt tenten, yo fè yon pakèt bagay ki pa nan volonte Bondye. Ebyen li mwen menm avèk ou, etanke moun k ap sèvi Bondye, etanke moun k ap swiv Kris, nou sipoze gen lafwa nan Jezi. Nou sipoze gen lafwa nan Bondye paske se sèl kote nou kapab jwenn delivrans. Konprann? Nou sipoze gen lafwa nan li, mè byeneme. Aswè a m pa konn nan ki moun ou mete konfyans ou. M pa konn ki kote ou mete lafwa w, si se nan yon lòm, si se nan yon zanmi, si se nan yon paran, si se nan yon madanm, nan yon mari. Men aswè a, nou vin di w ou sipoze gen lafwa an Jezi Kri. Kwè ke Jezi te mouri, li resisite, li pa pami mò yo ankò jodi a. Jodi a li pa pami mò yo. Li vrèman, li leve, li adwat Papa l, l ap entèsede pou mwen menm avèk ou. Hein? L ap entèsede pou nou, l al prepare pou nou. Konprann? Gad dayè, pwomès la deja fèt, mè byeneme. Men si w pa gen lafwa, pwomès sa k fèt la, li fèt pou fèt. Pwomès sa k di a, malgre, gade, li fèt deja, li di deja, men kanbyenmenm, e, pou ou menm li fèt pou fèt, paske w pa gen lafwa an Jezi. Pwomès la se ke kisa l ye? Mare m al prepare yon plas pou nou. Eskize mwen. M al prepare yon plas pou nou, kote m va ye a, se la nou menm nou va ye tou, mè byeneme. Konbyen moun ki kwè kote Kris li menm l ap entèsede pou nou jodi a, kote l ye aladwat Papa l, enben se la ke nou menm nou va ye tou, paske li fè nou pwomès l ap retounen vin chèche nou. E l fè nou pwomès, pandan ke nou sou tè sa a, pandan ke nou nan kò sa a, li avèk nou toulèjou jiskaba, mè byeneme. Li avèk nou, li p ap janm kite nou, li p ap janm abandone nou, l ap toujou kenbe nou, l ap toujou la ansanm avèk nou, l ap toujou kanpe pou nou, l ap toujou pran defans nou, l ap toujou, ebyen, an pare kou ènmi an li menm li pre, li prepare pou nou yo mè byeneme. Hein, li fè nou pwomès sa deja. Enben si w pa gen lafwa nan Jezi, enben pwomès sa a li p ap ka fè anyen pou ou. Pou pwomès sa a li menm pou l reyalize nan lavi w, enben w sipoze gen lafwa an Jezikri. Enben li lè sa atò, enben kounye a pwomès sa a li menm li pral efikas. Ou pral wè efikasite pwomès de Jezikri nan lavi w. Mè byeneme, hein, konbyen moun ki avèk nou aswè a, konbyen moun ki pral tande nou patou ayè, konbyen moun k ap konprann nou e k ap eseye mete lafwa yo nan Jezi, hein? E Peti B, li fè nou konnen quels sont les éléments de base de la foi. Premyèman, la confiance en Dieu et l'engagement envers Christ. Quels sont les éléments de base de la foi, la confiance en Dieu et l'engagement envers Christ? N ap gade nan Women e chapitre 3, le verset 5. Ya. E nou nan Ebre, Ebre, ya, Ebre, Ebre chapitre 11, le verset premye. Men sa l ap di nou, Ebre ap di nou. Ebre chapitre 11 verset premye. Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa pa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann lan. Alelouya! E, konprann? Lè yon moun di li gen konfyans nan Bondye, sa vle di li sèten li gen pou l resevwa sa l ap tann lan. Li gen konviksyon bagay nou pa ko wè ak je nou egziste tout bon vre. Alelouya! Glwa a Dye! E se sa ke nou vle pou kèk kretyen konnen, kèk kretyen dwe mete an evidans. Kèk kretyen, moun k ap sèvi Bondye, moun k ap bay Bondye glwa, moun k ap mache legliz, se sa ke nou vle pou yo konnen, se sa ke nou vle pou yo genyen nan tèt yo, se ke yo si e sèten, yo gen konviksyon, yon jou kou jodi a, yo va resevwa laglwa an Jezikri. Hein? Nou va resevwa laglwa an Jezikri. Paske nou se moun k ap sèvi Bondye. Men byeneme, nou pa k ap sèvi Bondye pou sèvi, men se pou n ap sèvi Bondye avèk anpil konfyans, avèk anpil lafwa. Hein? Se sa ke li menm Ebre ap esplike nan Ebre, y ap esplike la, l ap di nou, e lè yon moun di l gen konfyans nan Bondye, se ke li sèten, li si e sèten l ap jwenn, l ap resevwa sa ke l ap tann lan. Li gen yon bagay l ap tann, li gen yon bagay l ap rete tann, kèlkeswa jan sa ye, malgre pwoblèm, sitiyasyon lavi, Difikilte, kontrayete, imilyasyon, desepsyon, kalamite, eprèv, enben li gon bagay l ap tann, li si e sèten, enben l ap jwenn sa ke l ap tann nan men byeneme. En? Alelouya, glwa a Dye. Aswè a mwen menm avèk ou, Nou sipoze konnen ke sa ke n ap tann lan, yon jou kou jodi a, n ap jwenn li. Yon jou kou jodi a, nou va resevwa l, mes bien-aimés. Hein? Nou dwe konnen sa, etanke kretyen. Si w pa gen lafwa, ou p ap ka fè wout la. Si w pa gen lafwa, ou p ap ka avanse. Ou konprann? Ou p ap ka soti nan pwoblèm, nan sitiyasyon w ye a. Si w pa gen lafwa, si w pa gen konfyans an Jezikri, hein, ou p ap ka rive kote w bezwen rive a. Alelouya! E sa k fè mwen menm avèk ou, nou sipoze gen konfyans nan Jezi, mes bien-aimés. Alelouya! Se, ebyen, la, vèsè 2 a, l ap esplike nou, se paske, konprann, granmoun lontan yo te gen konfyans nan Bondye ki fè Bondye te montre li dakò ak yo. Konprann? W ap wè gen bagay granmoun lontan yo, konprann, ansyen yo, yo menm gen bagay yo te konn plis reyalize, gen bagay yo te konn fè plis nan volonte Bondye. Bondye te konn sèvi avèk yo plis. Jounen jodi a, moun petèt ke ou pa ka konprann sa k ap pase paske manke lafwa, manke konfyans an Jezikri. Ya, pa gen konfyans moun jounen jodi a, moun al legliz pou al legliz. Ou konprann? L al legliz men pa gen konfyans, pa gen yon asirans, pa gen yon kwayans tout bon vre kote ke nou prale, kote ke nou gen pou nou rive. Men byeneme, ou sipoze konnen kote ou prale. Ou sipoze konnen kisa w ap regle lakay Bondye. Nou pa ka la pou la, nou pa ka vin lakay Bondye pou vini. Men lòske nou vin lakay Bondye, nou sipoze konnen an reyalite kote nou prale. Alelouya! Glwa a Dye. Mè byeneme, nou santi nou kontan. E aswè a, moman sa ke n ap pase avèk ou dan lansèyman e sou lafwa. E nou pral li pou ou, se nan Women, Women chapitre 3 vèsè 22. Women chapitre 3 vèsè 22, ou ka fè yon tchekòp pou wè, ou kapab gade pou wè ou menm, konprann? E kisa l ap di w, kisa l pral esplike w aswè a, o non de Jezi. Glwa a Dye. Women 3 vèsè 22, e ga. Glwa a Dye. Men sa l ap esplike nou. Se lè moun mete konfyans yo nan Jezikri, Bondye fè yo gras, li fè l pou tout moun ki kwè nan Jezi, nan Kris la, paske yo tout se menm. Alelouya! Glwa a Dye! Se lè yon moun mete konfyans li nan Jezikri, se lè sa a li jwenn gras. Li jwenn gras devan Bondye. Alelouya! Kòman w ka fè jwenn gras devan Bondye? Se lè w gen konfyans. Se lè w gen konfyans nan Bondye, se lè sa a ou jwenn gras devan Bondye. Aswè a m deklare sou lavi w, se pou w gen konfyans nan Bondye, pou gen gras Bondye andedan w, pou gen pwisans, pou gen onksyon Bondye andan w, pou gen gras Bondye andan w jèn gason, jèn fi, mesye marye, madan marye, pou nou gen gras Bondye andan nou, se pou nou genyen kisa? Konfyans nan Jezikri. Alelouya! Hein? Se pou nou gen konfyans nan Jezikri. Se lè moun kon mete konfyans yo nan Jezikri, Bondye fè yo gras. Hein? Nou pap jwenn gras, frè byeneme, san nou pa met konfyans nou nan Jezi. Ebyen, si nou pa met konfyans nou nan Jezi, kote n ap jwenn gras sa a? Hein? Ebyen, se lè sa a n ap resevwa gras Bondye sou lavi nou. Ebyen, depi w gen gras Bondye andan w, Ebyen gade kote w pase, gras sa li menm lap limen, lap gade sant li pap janm etèn, lap travay, lap gade gras sa, kote w pase dyab paka kanpe devan w, kote w pase gras sa sou ou, demon paka kanpe devan w, kote w pase gade gras la idantifye w, gras la alelouya, li pran, li mete, li mete, li mete limyè Bondye nan lavi w, ou konprann, ebyen lè sa. Gade, ou pa ka pa gen okenn demon ki ka pwoche pre w, paske ou gen gras Bondye sou lavi w. Ou gen gras sa a, aswè a nou di w sa, nan ansèyman nou ke nou di w sa, ou sipoze gen konfyans nan Jezi. Ebyen, se lè w gen konfyans an Jezi, men se lè sa a Bondye li menm, l ap fè w gras. Tout moun fè peche, yo tout vire do bay Bondye ki gen pouvwa a. Hein? Tout moun fè peche, yo kite, yo pran, yo nye sa, yo pran sa pa anyen pou yo. Konprann? Sa pa regade yo. Konprann? Yo tout vire do bay Bondye. Hein? Enben, ou sipoze mande Bondye, ou sipoze mete konfyans ou nan Bondye. Mwen menm avèk ou, nou sipoze gen konfyans nan Bondye. An gade, an reyalite, an rezime, gade n ap kanpe la ansanm avèk ou. An rezime, byenke nou gen anpil toujou pou nou ta di w, men aswè a moman an pa sifi. Konprann? An rezime, gade gen anpil mesye ansyen ki te batay, yo t genyen batay la. Se lafwa, konfyans yo te gen nan Bondye. Gade lè yo pran Danyèl, yo pral lage Danyèl nan fòs lyon yo. Enben, Danyèl, malgre tout sa ki fèt, malgre tout sa k fèt, Danyèl pa dezobeyi. Konprann, Danyèl rete avèk konfyans an Jezikri. Danyèl rete avèk konfyans an Dye. Malgre yo lage l nan fòs lyon yo, enben, lyon yo pa ka manje Danyèl, lyon yo pa ka fè Danyèl anyen, paske l gen konfyans nan Bondye. Yo pran lè, yo pran 3 jèn mesye ankò, y al lage yo nan founèz adant lan, konprann, nan dife tou limen an, malgre dife ap limen, alelouya, o non de Jezi, o glwa a Dye, ebyen dife a pa ka brile yon branch cheve nan tèt mesye yo, paske yo te gon lafwa, yo te gon konfyans ki asire. an Jezikri. O, konprann, sa pa fè yo di, sa pa fè yo anyen, sa pa fè yo anyen. Yo mèt lage yo, yo mèt lage yo, sa pa fè yo anyen. Avèk konfyans ou nan Bondye, zanmi m, w ap reyisi, w ap ranpòte viktwa, kèlkeswa konplo, kèlkeswa sa yo fè sou lavi w, men konfyans ou nan Jezi, enben, w ap ranpòte viktwa, m di w sa, aswè a, jèn gason, jèn fi, ou menm gade ki gen lontan w ap mande yon bagay, ou gen lontan w ap chèche ou poko ka jwenn, gade ou mèt kontinye mete konfyans nan Jezi, ou mèt kontinye, kontinye fè lafwa, kontinye fè lafwa, lafwa an Jezikri. Ou menm ki gon maladi, yon maladi k ap wonje w depi lontan, ou gon maladi ki gade ki nan kò w lontan, lontan, ou pa janm ka jwenn yon medikaman. Tout kote w pase, gade, m ap di w sa, fanm pèt de san an, li fè yon kou entelijan, malgre jan sa ye. Lapawòl ap esplike nou, fi a pè depanse tout sa l te genyen, mezi sa l te genyen, konprann, li depanse mezi sa l te genyen, konprann, ebyen, li rete la kounye a l ap tann lanmò, aprè 12 zan l ap vèse, ebyen, sa k pase? Li gen konfyans, yo di l men Jezi ap pase, men li efòse l, li fòse l, li fòse l, li fòse l, ebyen li touche ke wòb Jezi. Alelouya! Ebyen depi lè sa a, mè byeneme, fi a jwenn gerizon. Alelouya! Konprann? Mesye a gen pitit fi l ki malad. Konprann? Pandan l sou wout la, li tande Jezi ap pase, li di Jezi, ann al lakay mwen non. Menm avan, gade li gentan konnen. Depi l pwoche pre Jezi, depi l mande Jezi, konprann, menm kote l pwoche pre Jezi a, enben Jezi di, ann ale, li pral lakay li, konprann, enben pandan l rive lakay li, tout moun t ap kriye, bay tèt yo pwoblèm, enben mesye gade, enben sa k pase, konfyans, konprann, konfyans sèvitè a nan Bondye, nan Jezi, enben gade pitit la leve. Pitit la geri mè byeneme, pitit la te gitan mouri men l leve alelouya aswè a mwen menm avèk ou nou sipoze gen konfyans nan Jezi an nou mete konfyans nou an nou ajite konfyans nou an nou mete konfyans nou nan Bondye mete konfyans ou nan Bondye anyen pap ka rive w mete konfyans ou nan Bondye konprann Jezi te di ak disip li yo depi nou mete konfyans nou nan mwen gade menm si yo ta rive ban nou pwazon. Oh alelouya ebyen nou pap ka nou pap ka mouri nou pap ka detèn nou mèt mete konfyans aswè a mè byeneme se pou mwen menm avèk ou se pou nou mete konfyans nou nan Jezi se pou nou mete konfyans nou nan Bondye konprann lè sa nap wè kòman Bondye ap ban nou viktwa lap ban nou lap ban nou fòs lap ban nou pouvwa nap reziste devan tout pèsekisyon devan tout pwisans demonyak devan tout la fòterès ènemi. Konprann k ap deklare nou lagè, men n ap reziste paske n gen konfyans nan Jezi. Aswè a zanmi m, frè m, sè m, gade m vin di w, an nou mete konfyans nou nan Bondye. Ajite lafwa w nan Jezi. Hein. Konfyans nou nan Bondye pa anven. Konfyans nou yo nan Bondye pa anven. Li pap kite n mache tèt bese. Men Bondye ap vin delivre m. Konfyans mwen nan Bondye pa anven. Alelouya o non de Jezi Kri de Nazarèt Seyè tanpri aswè a kèlseswa moun ki pat gen konfyans nan ou o non de Jezi m deklare aprè yo fin tande nou Senyè ansèyman sa depi yo gen posiblite pou yo tande nou Pè de glwa nou deklare ke yo gen konfyans nan ou, ke yo gen lafwa nan ou, ke yo mete konfyans yo nan ou, Senyè, paske ou fè nou pwomès deja, Senyè Dye, ou avèk nou toulèjou, jis sa kaba. Menm si w avèk nou, Senyè, si w avèk nou, se vre, nou pa gen konfyans, nou pap ka jwenn, nou pap ka reyisi, nou pap ka delivre, nou pap ka geri anba maladi yo, Senyè, nou pap ka delivre anba pèsekisyon yo, Men pou nou, pou nou delivre, pou nou geri, men fòk nou gen konfyans nan ou, Seyè. Men aswè a m deklare o non de Jezi, keseswa moun ki pa t gen konfyans nan ou, Seyè, se pou yo vin mete konfyans yo nan ou. Keseswa moun ki pa t gen lafwa nan ou, o non de Jezi Kri de Nazarèt, nou deklare, geri, Seyè. Se pou yo mete lafwa nan ou, Seyè. Se pou yo mete konfyans yo nan ou, kèlseswa kote yo ye, kèlseswa moman difisil, kèlseswa moman eprèv y ap travèse a, Seyè. Se pou yo mete lafwa yo nan ou, Bondye. Se pou yo mete konfyans yo nan ou, Papa, paske ou menm ki fè yo pwomès, ou p ap janm lage yo, ou p ap janm abandone yo, ou p ap janm kite yo sèl, Seyè Bondye. Papa, tanpri, aswè a, Dieu d'amour, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde, Dieu qui lent à la colère, qui riche en bonté, mete konfyans nan yo, Seyè. Ede yo pou yo gen konfyans, Seyè. Ede jèn gason sa yo pou yo gen konfyans. Jèn fi ki pèdi lafwa yo, ki pèdi konfyans yo nan ou, Bondye. Ede yo aswè a, Bondye. Mesye marye, madan marye, Seyè Bondye. Paske, Seyè Papa cheri, yo gen depi toutan, yo gen 1 an depi yo fin marye, Seyè, yo pa ka anfante, yo pa ka resevwa. Yo gen 2 zan, yo gen 3 zan, yo gen 5 an, yo gen 10 an. Papa Bondye, yo vle pèdi lafwa, yo vle dekouraje, yo vle pèdi fòs, Seyè, yo vle pèdi konfyans, Papa Bondye. Men aswè a m ap mande w tanpri, O non de Jezi Kri de Nazarèt, ke tout sa k ta vle fè w pèdi konfyans lan nan Jezi, ke yo gade gade, ke yo disparèt devan w, ke yo disparèt nan lavi w, o non di san vèse de Jezi Kri a la kwa, ke tout sa k ta vle fè w pèdi lafwa, ke tout sa k ta vle fè w pèdi konfyans nan Bondye, ke yo disparèt devan w. Alelouya! O non de Jezi, se pou yo disparèt devan w, se pou lafwa w ogmante, se pou konfyans ou nan Bondye, se pou l ogmante de jou an jou, de segond an segond, de minit an minit, se pou lafwa w ogmante nan Jezi. Aswè a zanmi m, mè frè e sè dan le Seyè, ke Bondye beni w, ke Bondye ba w lafwa, ke Bondye ba w fè w gen konfyans nan li pou w kenbe fèm jiskaske twonpèt la li menm li sone pou nan mwen menm avèk ou pou n ale jwenn li. Alelouya o non de Jezi.